Hey, se Dadou Gran Chire. Videyo sa m fè l espesyal pou ou, ok? Ou menm ki pral travay maten an. Avan w al travay, premyèman ou gen pou priye. Sa, fò nou mete l an premye. Ti tep sa yo m pral ba nou an, se yon fason lè n al travay pou nou ka gen yon souri nan kè nou. Paske gen yon pakèt nan nou m wè k al travay. Mwen m wont pou nou mwen. Mwen, jan kè m kontan, epi mwen pou jan m wè nou mizerab, kè m m wont pou nou. E sa fè m fè ti videyo sa an gran chire, ou konprann, pou m eksplike nou kèk bagay ki ka fè kè nou kontan lè n al travay. Nou menm medam yo, avè nou m ap pale, ok? Lè w pral travay le maten, ou ka pran yon ti kafe. Wi, kafe a fè kè w kontan, kafe fè kè m kontan. Gen moun, se manje pou l manje avan l al travay ki pou fè kè l kontan. Leve, fè ti manje w, manje, and fè kè w kontan. Depi w kontan, tout moun ki bò kote w ap kontan. Twazyèmman, fè bagay, ok? Fè sèks, fè bagay, bagay, se bagay, li fè kè moun, li fè kè w kontan, ou konprann? Lè konsa, gade, ou rive nan travay la, w ap mache tout angouye. Tout angouye, se konsa, w ap mache tout angouye, tout moun ap di, mezanmi, sa madanm sa gen la, l ap danse, l ap, gen de lè yo panse se Jezi ki nan ou, epi gouyad w ap bay, w ap sonje kijan yo t ap ba w kèk pwent. Ou wè sa m ap di w lan, like, moun nan vin travay avè figi l byen di. Of course, ou pa fè bagay, figi w ap di. Gen nan nou ki pa menm gen ko gen 30 an, figi nou gentan di. Ou wè figi m? Figi m gen 2 boul tete ladan l. Kè m kontan, ou konprann? Fò w fè sèks. Se li menm ki fè kè w, gen moun se li ki fè kè l kontan. Si se li ki fè kè w kontan, fè l! Ou pa ka leve al travay, ou rive nan travay la, tout moun, tout sa moun di w, ou fache, ou fistre. Of course w ap fistre. Paske sa w bezwen, sa sistèm ou bezwen an pa ka jwenn li. W ap fistre. Lè w leve konsa, w al travay, tout moun nan travay la, jouman. Ou rive anba pòs moun ankò, jouman. Ou konn poukisa w ap bay tout jouman sa yo? Paske w pa taye. Mwen menm Gran Chire ki di l, videyo sa pa pou timoun, timoun pa gade videyo, men pa tout videyo pou timoun gade, ok? Fè bagay, fè kè m kontan, bwè ti kafe, manje, ou konprann, limen, bwè, gad jan m ap limen, gad jan m fre, ou konprann, gad jan figi, ou pa ka wè m pou di konsa, ah, shit, Dadou gèlè pa gen nèg. No! Bagay sa pa ekri nan vokabilè m, ou konprann? Mezanmi medam, sa se konsèy mwen pou nou maten an. Avan n al travay, mete gigit nan sistèm nou. Gade, gen lè lè w nan travay la, ou fin fè yon bagay, tèlman bagay la te bon. Ou chita, gad e ri w ap ri, chak kan Anmwey sa! Tout sa yo di funny, ou konprann? Paske ou gen gigit nan sistèm ou. Men lè w pa gen anyen menm ou vid, lè konsa ou fache, ou fistre. Mwen lè konsa m ap griyen dan sou nou. Paske nou pa taye. Al taye. M renmen nou anpil. Dadou Gran Chire. Bye bye. Met gigit nan sistèm nou. Met gigit nan sistèm. Sa e chante pa m. Met gigit nan sistèm nou. Met gigit nan sistèm nou. Met gigit. Pran gigit. Met gigit. Pran gigit pale.